Madam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap tande nou. Pa bliye non pa mwen se Kenlove Polynice, oubyen non m rele m PK. Donk, jodi a nou pote yon sekrè pou ou ki baze espesyalman sou Messenger. Donk, si w bezwen konn kijan pou fè de konvèzasyon sekrè, tant d'autres sou Messenger, nou pral montre w li kounye a. Jis avan ke nou rantre nan lè pwoz la, n ap mande w si w poko fè sa pou w abòne avèk chanèl la. Donk, e pa bliye lage yon ti j'aime anba videyo a pou nou, yon fason pou w ka ankouraje nou, paske sèl fason ou ka ankouraje nou. Deja, n ap retounen aprè kèlke segonn pou nou kapab montre w sekrè ki kache egzakteman anndan Messenger. Nou retounen aprè poz la, jis avan ke nou pataje konesans la, n ap remèsye kèlke moun ki deja abòne avèk chanèl lan e ki lage yon kòmantè anba videyo ke nou pibliye deja. Donk, premyèman, n ap remèsye Dimi Vertil ki te di nou bon travay bòd, mèsi. Zanmi pa m di fè ke ou rete konekte avè nou. Marilyn Apollens ki te abòne, mèsi anpil. Nou genyen Wilkinson Noël ki abòne, ki di l deja abòne, mèsi anpil. Nou genyen Lovely Marc ki di nou bravo, donk mèsi anpil. Nou genyen Sandra François ki deja abòne avèk nou. Nou genyen Richer ki deja ap sipòte nou. Donk se moun sa yo nou te genyen ki te la ansanm avèk nou e k ap swiv nou. N ap mande ou menm ki poko fè sa, pa bliye pou degaje w pou abòne avèk chanèl la. Donk, egzakteman mwen prale avèk ou sou Messenger pou nou montre w sèlman 2 trik ki kache w ap kòmanse konnen de Messenger. Donk, kisa nou anvi montre w jodi a de Messenger? Nou vle montre w kòmsi kòman ou ka kreye yon konvèzasyon an sekrè. Li trè fasil pou kreye yon konvèzasyon an sekrè. Pa egzanp, mwen gen yon patnè m ke m t ap kominike ansanm avèk li, donk mwen pral eseye montre w li. Donk, premyè bagay w ap fè, w ap klike sou ti pwen sa ki anlè a, ki gen yon ti wonn, li gen yon ti liy nan mitan li. Donk, mwen klike sou li. Imedyatman lè m fin klike sou li, mwen gen yon dezyèm bagay ke m pral chèche. Mwen pral chèche ajoute, non, yon ti moman, paske l tounen dèyè nèt. Ok, mwen klike sou ti wonn nan ankò, ki sou bò dwat lan. Mwen pral klike sou accéder à la conversation secrète, sou ti fòm kadna a. Egzakteman, mwen klike sou li. Lè m rive sou li la, si n ap remake byen, n ap wè conversation secrète, ok. M pral eseye ekri yon trik pou m ka montre nou e kisa ki conversation secrète la. Admettons ke mwen ta di moun nan hello. Si n ap gade sou bò dwat apre m fin ekri hello lan, n ap wè egzakteman yon ti bagay ki tankou yon revèy. Mwen klike sou li. Donk, la yo ban mwen kantite segonn, kantite tan mwen ka mete. Apre nonb de tan sa, konvèzasyon ap efase nòmalman. Bay moun ke m te voye l la, l ap efase nòmalman. Poukisa? Paske gen de moun ou konn vle diskite yon bagay ansanm avèk li, se yon bagay ki rete trè trè pèsonèl antre ou menm ansanm avèk li. E ou pa vle apre ou fin fè konvèzasyon sa pou moun nan ta pibliye egzakteman konvèzasyon sa, tant d'autres. Avèk sa, ou ka jere sa trè fasil. Ann di, admettons ke mwen mete 5 segonn. 5 segonn. Epi, mwen voye li ale. Si n ap gade la, n ap wè li kòmanse ap mache. Nòmalman, depi moun nan fin resevwa hello la, apre 5 segonn, l ap efase e nan konvèzasyon ke mwen te avèk moun nan. Se sa sèlman, ou klike sou premyèman, ou klike sou moun ou bezwen fè l lan, on ti pase, ou klike sou ti wonn anlè a sou bò dwat, ou al chèche accéder à la conversation secrète, apre ou klike sa w vle di moun nan epi ou ale sou ti fòm sa ki gen fòm revèy lan, ou mete konbyen segonn, si se 24 èdtan, si se 2 èdtan, si se 5 segonn, 10 segonn, tant d'autres. Li trè fasil. Kounya la, lè w fini ekri moun sa, w ap wè lè m klike sou li, sou sa ke m voye an sekrèt lan, m ap tou wè l make konvèsasyon an sekrè. Wè la, l tou make konvèsasyon an sekrè. Donk, sa m t ap di a m fin di moun nan, epi sa m pa bezwen ankò, mwen delete li. An gwo se sa. Gen yon dezyèm trik mwen ka montre nou sou Messenger ke ou pa t konnen, sa ka fè w te konnen tou. E donk pa inyore sa, gen moun ki pa t konnen li mezanmi, pa neglije pataje videyo yo avèk zanmi w, fanmi w pou yo ka konnen de nouvo bagay. Ann di mwen prale, mwen klike egzakteman sou emoji. Mwen antre nan emoji. Donk, si m ta di m vle voye yon jèm bay yon moun, m ap peze dwèt mwen sou ti men an, mwen peze dwèt mwen sou ti men an epi mwen kite l sou li pou l ka grandi. Sa vle di kòman w ka grandi yon emoji w ap voye bay yon moun sou Messenger. Mwen klike sou li, nòmalman, li agrandi mwen lage l. Ann di ke m pral pran yon balon baskèt, m ap fè menm trik lan. M lage l, li parèt pi gwo. Donk, m ap fè doub klik si sou balon baskèt la. M peze l 2 fwa. Sa se si m ta vle jwe avèk moun sa. M ap montre w, m pran egzanp. Sa se jwe m ap jwe. Sa se jwe, yon jwèt li ye. Yon jwèt. Ok. Mwen gen 2 score ke mwen gentan gen nan score mwen gen 2. Si m ta vle pibliye l avèk yon moun, mwen prale sou pataje. Epi admeton ke mwen pibliye l bay yon zanmi ke mwen t ap kominike deja, ki se Jean Monnet, yon zanmi mwen. Mwen voye l ba li. Nòmalman l ap jwenn li. Lè moun nan fin jwenn li, sa moun nan gen pou l fè, donk nou ka wè la, nou ka wè mak la. Moun nan ap annik klike sou jwe, egzakteman moun nan ap jwe, l ap ban mwen kantite score ke li genyen de suite en suite. Donk, jodi a se 2 grenn bagay sa ke nou te pote pou ou. N ap mande w silvouplè zanmi m yo, pa bliye abòne avèk chanèl lan, pa bliye ba nou ti j'aime yo, epi pa bliye kòmante anba videyo nou yo pou k ankouraje nou yo. Deja mèsi pou konpreyansyon, n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw!